Tande byen wi peyi an. Pour ma part, nou fè yon pari, ki se yon pari ke nou p ap rete silansye sou trètman ke Ayisyen sibi, ki endiy, kèlkeswa kote yo ta ye. Men, pou ke nou pote yon solisyon nan teritwa souvren ki pa pa nou, sa mande konstriksyon dyalòg e mekanism diplomatik. E m ap mande nou sèlman pou ke nou konprann ke tout mekanism sa yo pa ka fèt de fason vizib a chak etap. Men ke se yon efò e se yon angajman kontini ke Premye Minis lan li menm li pran, ke nou santi atravè CPT an tou, e ke mwen menm m ap mennen tou lè jou. Mwen gen yon korespondans kotidyèn avèk chaje dafè nou an Santo Domingo. Si gen yon misyon kote m konnen sa k ap fèt chak è de tan, se misyon sa a, nou an dyalòg pèmanan. Mwen gen yon konsyans absoli de ijans ke nou genyen pou aji, patikilyèman sou sò, n ap pale de depòtasyon, men etidyan yo tou. E m fyè pou m di nou tou ke malgre m pa ka, nan yon premye tan, ban nou detay sou etap pa etap k ap devlope a, nou pral wè yon amelyorasyon sou ka etidyan yo, e nou pral sètènman wè yon amelyorasyon sou bò pa nou, sou kapasite ke nou pral deplwaye atravè 5 misyon diplomatik ke nou genyen lòt bò a. Paske anvan nou mande yo fè pi byen, fò nou menm tou nou kòmanse fè pi byen kote nou ye tou. E travay sa a l ap fèt, m konnen ke lè gen ijans, chak jou se yon jou de two, men se yon dosye osi sansib istorikman. Se pa mwen menm ki fè l konplike, pa moun anvan m nan ki fè l konplike, se depi la nuit des temps, se yon dosye ekstrèmeman konplike. E il est difficile de dire que tout va bien, ke tout bagay pral ale byen. Men sa m ka di nou, e m pa t janm di l anvan, sa m ka di nou, se ke pral gen des améliorations. Paske pral gen des prédispositions des deux parties pou ke sa ale mye. Paske la, se yon senaryo pèdan-pèdan. M pa ka sèlman ap bati yon plan d'action ki la pou ti tan ke m la a, ki m kwè rete nou 16 mwa, epi lè m vire do m, epi moun ki ap vini an pral jwenn sa m te jwenn nan. Kisa m jwenn? M jwenn yon ministè ki ajenou. Yon ministè kote moun yo demoralize. Yo pa jwenn pwomosyon depi 15 an, 20 an. Y ap travay dan dè kondisyon enfèk. Se chans mwatye nan yo pa malad nan menm paske gen chanpinyon sou mi biwo kote ke moun yo ye. 30 moun nan sal gwosè sa a. Kote ke yo pa gen okenn espwa de mobilite pwofesyonèl, de sekirite pwofesyonèl. Gen de moun k ap travay tou lè jou nan ministè a depi 15 mwa yo poko gen kontra. Men yo di yo gen espwa kontra a pral tonbe. Donk ou gen yon sitiyasyon administrativ konplètman disfonksyonèl e konplètman aleyatwa. Nou deside fè yon pari ke nan tan tranzisyon an, nou pral adrese de refòm estriktirèl nan ministè lan, atravè yon arsenal jiridik ki pa t janm egziste, men ositou atravè refòm diplomasi an li menm. Poukisa? Si nou pa ka fòme de diplomat ki ka pote pledwaye sa a, ane apre ane, tout sa n ap fè la a, se lave men siye atè. Sa vle di ke nou pral toutan nan jesyon de kriz atravè diplomasi nou, olye de yon dispozitif ki ka kanpe yon perimèt de défense de l'intérêt d'Haïti à l'étranger. M ap ba w yon egzanp. Jounen jodi a, m fèk pale nou de rekritman militè avèk rekritman polisye yo. Ok? Poukisa n ap rekrite yo? Paske nou bezwen bra, paske nou bezwen kore. Men nou bezwen kore sa a sou fwon diplomatik lan tou. Se pou sa n ap lanse konkou lan. E se pou premye fwa ap gen yon konkou de rekritman pou diplomasi an ki fèt sou 10 depatman Dayiti. Paske bra sa yo nou bezwen, pa bra sèlman moun ki Pòtoprens ki gen privilèj pou yo viv nan kapital. Se bra jèn fanm ki nan Nò, jèn gason ki nan Sid, tout kote ke yo ye an, ki vle e ki ka sèvi peyi yo e defann enterè l. Paske jounen jodi a, si w ap rekrite yon militè, epi w poze l yon kesyon, ou di l ou vle kenbe yon zam, li di w non. Ou ka poze l kenbe yon zam, li di w non. Èske w ap voye l sou le front imedyatman? Jamè. Non. Donk, poukisa moun yo panse ke m ka pase nan lari a, yo di m pran moun sa mete l nan diplomasi a epi m kapab? Diplomasi a se yon fwon li ye, se yon fwon batay li ye tou. Donk, kòman m, si m pa fòme moun nan, pou m poze l kesyon, ou vle defann peyi an? Wi. Ou ka defann peyi an? Wi oubyen m poko. Fò l gon menm jan gon akademi de polis, menm jan ou antrene militè lan, fò diplomat lan ka benefisye don antrènman, don fòmasyon ki kreye de li on vre défenseur de la cause haïtienne. Se pa sèlman, m te di diplomasi an pa ka DDN, sa se nan kad wotasyon ke nou oblije fè yo, men diplomasi an pa ka on Biden premyè klas tou. Sa vle di moun nan bezwen kite peyi an, li pa ale sou Biden, se nan diplomasi an pou l ale. Li pa posib, paske ou se on peyi ki gon kriz miltifòm, kiyès ki pou defann li si se pa diplomat ou? Pandan se tan, m di l e m di l twòp, diplomasi an ap koute w 4 milyon dola ameriken pa mwa. Ou pa, si w pito w pran 4 milyon dola sa, ou mete yo nan lame, ou mete l nan lapolis. Ou di non, w ap fè yon pari paske fò diplomasi an sèvi. Men pou l sèvi, fò w envesti tou nan fòmasyon l. Se pou sa tout kote m ap pase, akademi diplomatik lan o kè de tout pledwaye m ap fè, de tout akò ke m ap siyen. Se pa tout moun k ap kontan ke w ap mete fanm nan kè yon chanjman ke w ap fè. Se pa tout moun k ap kontan ke w ap di w ap mete jenès la nan kè yon chanjman ke w ap fè nan diplomasi an. Se pa tout moun k ap kontan ke w ap di w ap bay tout moun pwovens chans egal pou yo patisipe nan diplomasi an. Se pa tout moun tou k ap kontan ke se yon moun ki pa gen zanno kay òfèv k ap fè refòm nan, e ke se pa tout moun k ap kontan ke m ap konbat koripsyon ki egziste, ki gangrene diplomasi an depi tout ane sa a. Fò nou pale de sa paske fò nou konprann divèsyon ke y ap fè yo se paske nan diplomasi, nan refòm ke nou kòmanse a, nou manyen dè enterè pwofon, dè enterè de trafik de dwòg, trafik zam, trafik imen, dè enterè kote ke nan sezon politik k ap louvri an, diplomasi a te toujou sèvi de bra finansye pou pati politik. Nou menase sa e m menase l o risk e o peril de ma vi. Men m p ap fè bak sou li paske m konnen ke se sèl sa m ka kite pou peyi an, se si nou gen dè enstitisyon aseni, kote ke dè moun ki kapab, ki vle, ka patisipe nan yon pwojè nasyonal, ki dezenterese, paske nou menm nou p ap rantre nan lojik zafè pòch. Majorite atak ke m ap jwenn yo, nou konnen orijin yo. Se zafè pòch k ap regle, se pa zafè ideyoloji. Moun yo pa fache avè m sou prensip, yo pa fache avè m sou konpetans, yo fache paske m menase pòch yo. Paske nou menm, nou konnen ke nou gon travay pou nou fè nan yon ti bout tan nou la, e travay sa a, nou p ap kite enterè pèsonèl anpeche nou fè. Kriz la twò gran. Kriz la twò enpòtan, randevou avèk listwa a se kounye a l ye. Se pa nan eleksyon l ye, se nan reyisi tranzisyon an pou ke sa k soti nan eleksyon an ka dirab, ka vrèman kredib, ka rebay peyi an lespwa. E se angajman sa a nou pran pandan bout tan e se sou li nou vle ateri.